E sitiyasyon ki parèt vrèman konplike. La nou egzakteman nan zòn Juvena. E bon, anpil moun rele la e sou pon Juvena, pi ba e nou konnen New School la, se lapolis ki t ap tire la. Donk, bagay la te vrèman parèt chokan, mezanmi. MC Haiti Media nou la, nou la. Bagay la vrèman danjere. Wi. Èske lapolis ap antre jis anndan? Nou pa konnen, nou la n ap obsève kòman sa ap ye. Men, pa devan, lapolis t ap tire. Jiskaprezan la, lapolis nasyonal Dayiti ap tire la. E se kisa k ap fèt? Èske moun yo ap kontinye retounen nan manif lan? Ou di m èske, kisa k ap fèt? Èske se kraze? Non. Jiskaprezan la, MC Haiti Media, nou prezan, n ap swiv kòman sa ye. Men nou oblije mete nou alabri la. E sitiyasyon ki parèt konplike. Kisa lapolis ap fè? Èske lapolis yo ap antre jiskisi? Donk n ap swiv. MC Haiti Media. La nou anndan nan ravin la, nou oblije mete kò nou alabri. Se sa k ap fèt. Èske y ap antre? Ban m eseye gade pou m wè. E vwala, vwala. Èske y ap antre la? Èske lapolis ap antre la? Èske lapolis nasyonal Dayiti ap antre? Jodi a se 17 oktòb 2022. 17 oktòb, nou konnen sa sa vle di nan listwa, men nou menm MC Haiti Media, nou prezan la. Nou aktyèlman la nan zòn Petyonvil. Dizon n ap gade kòman sa ye. A note byen, la se lapolis nasyonal Dayiti li menm ki t ap pete katouch la. Anpil bal ki t ap tire, men e sa k genyen? Èske lapolis ap antre nan zòn kote nou ye la? Nou pa konnen, men n ap swiv, n ap swiv, n ap mande chak grenn moun. Tout zanmi MC Haiti Media yo, la nou prezan la, la se bwa kale a k ap sòti la. Vwala, vwala, MC Haiti Media la, se djaz la k ap sòti la. Se pa fòm la, se djaz la k ap sòti nan mitan palè la. E djaz la anpil konpa. Gen de konpa sa menm egzajere anpil moun la, nou anndan la, n ap swiv anpil konpa la, se bwa kale a n ap fè felisitasyon la. E vwala, vwala, vwala. La, MC Haiti Media, MC Haiti Media, MC Haiti Media. Alèz, alèz, talè. E la gon sitwayen li menm ki deside pale avèk nou la. Donk nou pral swiv bagay la talè konsa, talè zanmi pa m. Donk la se sòti y ap sòti la. Se sòti y ap sòti la. Èske m ka pran l la? Ban m gade pou m wè. M ka pran l la konsa. Si w ap pran l la, ann ale. Bon e. Vwala, sitwayen w avèk nou la, di nou non, e se kisa mesaj la ye? Mesaj la se kisa l ye? Jodi a ki se 17 oktòb la, moun ap fete lamò de Desalin. Sa vle di ke nou menm nou di jodi a nou nan lari a. Kòm nou wè Ariel kanpe tankou ke makak anndan peyi a, nou di Ariel, Ayiti pa koko manman l, se pou l ba nou peyi a nou menm, pou l mete moun nou vle a. Kòm Ariel te patisipe nan touye Jovenel, nou di Ariel jodi a nou pral leve Desalin, nou pral antere l. Kòm Ariel t al chache blan, li bezwen vin okipe Ayiti. Nou di Ariel blan sa yo se tchoul li yo pral fè. Se pa tchoul Ayiti ap vin fè. Pase nou menm, Desalin te ba nou ti bout tè sa kòm eritaj. Nou di nou menm nou pap tounen nan okipasyon ankò. Langyèt manman Ariel. Kòm zanmi pa m, lapolis kòmanse tire pa devan, donk ou reyaksyon pa rapò avèk sa, kòman ou konprann sa? Lapolis yo se 1000 goud yo gen nan men yo. Gade kote yo abite. Se nan yon katye popilè yo abite, gad kote n ap pase nan labou a. Fò n di lapolis yo tanpere yo. Pase fò yo wè sa k te pase makout 86. Nou pa vle fè gè a lapolis. Malgre lapolis deklare nou lagè deja. Men nou menm nou pa vle fè sa antanke pèp. Pase nou konnen pèp la, lapolis la se nan mitan pèp la soti. Nou di lapolis, sa n ap fè a konstitisyon an ba nou dwa pou n fè l. Se yon dwa nou genyen. Sispann pran 1000 goud nan men Ariel. Sispann pran 1500 goud nan men Ariel. Pase fanmi yo, se nan katye popilè a fanmi yo ye. Se la madanm yo ye. E nou di yo, lè jou a veni, si yo pa poze san yo, sa k te rive makout la l ap rive yo. Nou di mèsi anpil ansanm avèk medya sa ki te ba nou pase mesaj sa mèsi anpil mon frè. Mèsi zanmi pam, se te MC Haiti Media, donk nou la o nivo de Petyonvil, n ap gade kòman sitiyasyon li menm l ap dewoule la, donk se bann nan ki gen sou pou slogan Bwa Kale, donk li menm k ap fè aparisyon la malgre lapolis nasyonal Dayiti li menm k ap tire nan minit nou t ap pale la, donk n ap gade la anpil moun, anpil moun yo menm k ap sòti la de. Donk, nou prezan la, MC Haïti Media, yon lòt fwa ankò, pataje nan tout chak grenn gwoup. Donk, se konsa mesaj la li menm k ap rive fè chimen li la, wi, e sa k ap fèt pa devan. Èske lapolis nasyonal Dayiti toujou nan espas devan? N ap rive gade kòman sitiyasyon an ye li menm pa devan. Donk la, se bann nan li menm k ap sòti. Vwala. Vwala. Vwala, vwala, donk, sa se youn nan bann nan ki devan. Donk, pa dèyè, gon lòt bann ankò k ap kreye animasyon. Vwala. Bagay la vrèman, nan maten jeneral la moman, dè milye de moun nan zòn Petyonvil, yo menm, ki pran lari, wi. Èske n kapab wè ki kantite moun ki devan? Jiskaprezan, n poko kapab idantifye ki kantite moun, enben, ki devan la. E, bon, djaz la li menm li dèyè. Vwala, vwala, n ap swiv, èske y ap vire sou zòn pou yo ta desann sou wout Boudon? Èske se la y ap fè? Ou dimanch ke y ap mouke Petyonvil 3. Donk, gen yon kantite ki kòmanse vire. E sa k ap fèt? Èske se anba ki direksyon? Wi, vwala. Sitwayen la li menm k ap fè wout se anba. Se sa anba n ap fè oubyen nou pa konnen n ap swiv. MC Haïti Media pataje. Donk, bon, definitivman se anba. Vwala, se anba. Zòn Otèl Oasis de Petyonvil. Èske se wout sa ap fè oubyen anlè? La gen yon diskisyon. Ok, se tout moun la se anba. Vwala, donk tout moun se anba. Men nou remake. Nou remake la, genyen foto, enben, drapo Kanada avèk ameriken an la, ke popilasyon an li menm pase kwa sou yo. Nou wè gon bagay ki ekri la, donk nou pa kapab idantifye sa k ekri a, men n ap swiv, n ap swiv, vwala, la se foto Kanada, foto drapo Kanada avèk foto drapo ameriken an li menm. Men foul la dèyè. Men foul la dèyè! Bagay la vrèman konplike, èske n kapab wè devan? Dè milye de moun, dè milye de moun, anote byen, nan kòmansman rasanbleman lapolis nasyonal Dayiti t ap tire. Ok, anpil katouch t ap chante nan moman, enben, debi manif sila. Donk lapolis nasyonal li menm ki t ap tire. Se te zòn sou pon Jivena, dizon ba lekòl, ebyen, Union School la. Èske n kapab wè la se, ebyen, tèt la li menm k ap file la. Men mouda dèyè, gen de bann ladan, anote byen gen de bann, gen de bann ladan l, gen de bann ki nan manif sila. De bann. E vwala. Sa gen la, sa gen la, e vwala. Vwala, vwala, èske n ap kapab viv sila? Sitiyasyon ki parèt konplike. E n ap gade, n ap gade, vwala. Anote byen nou remake plis. Anpil kout wòch la, vwala, sou batiman Ariza, ok. La nou nan zòn Otèl Oasis. Nan zòn Otèl Oasis, sitiyasyon ki konplike, konfrè. Sitiyasyon vrèman konplike, men travay la fòk li fèt. Vwala, anfas radyo Mega la, nan batiman ki loje, ebyen, restoran sila, ki se Ariz, ok. Te gen anpil kout wòch ki sot tire la. Vwala, djaz la. Arete byen. Manifestasyon li rive anba Pak Sentèrèz nan Petyonvil, yo refize moute dwat. Men yo travèse nan zòn bò otèl Oasis. Epi yo chavire moute pi rèd. Èske se yon estrateji nou pa konnen? Men nou remake lapolis nasyonal Dayiti ki te fè enben plizyè tir nan dèmi manifestasyon sila. A raple, medam e mesye, e nou remake. Popilasyon li menm ki avèk drapo Kanada e yo pase kò sou li ansanm avèk drapo Lèzetazini. Vwala. Vwala. E kisa sa vle di? Mezanmi, vwala, vwala, anpil bagay. Alò, kote nou se sa isi, mesye? Nou tout kote. Mezanmi, la nou nan tèt manifestasyon an. Nou nan tèt manifestasyon an. Nou poko kapab twouve ke manifestasyon se a. Nou nan tèt manifestasyon an jiska prezan. Èske m kapab jwenn sa la? La nou nan zòn Ti Sen Pyè. La nou nan zòn, ok, vwala. Manifestasyon ki fèt nan de manifestasyon, mesye. Yon gwo branch k ap sòti nan zòn Otèl Oasis e gon lòt li menm ki refize wout sila ki pase nan lòt branch. Donk, branch sa yo ki pral fè de, kisa sa pral pwodui, nou pa konnen. Men n ap swiv, vwala anpil moun. Vwala. Alò te byen nan tèt manif sa la, gon bann ki ladann, ebyen bann sa li menm k ap kreye animasyon depi nan debi a, e nan lòt branch sila la, gen yon lòt bann li menm k ap kreye animasyon. K ap kreye animasyon, bon. E, bon vwala, gon lòt gwoup ki travèse pa anlè, èske n ap kapab rive jwenn li? Manifestasyon ki fèt 3 pati, vwala, yo koupe, se sa sitwayen sa di a, donk, Bwa Kale. Larisi tèt dwat. Larisi tèt dwat, ok. Vwala, vwala, san pwoblèm. Vwala, ok. Manifestasyon ki divize an 3 pati. Donk, gon pati ki vire pou al sòti bò Sonjè Bandè pou moun ki konn Petyonvil. Gon lòt pati ki moute dwat pou al sòti anba Mapou. Se kisa sa pral pwodui? Nou pa konnen jiska mentnan. E vwala, vwala. Ok, vwala, donk, majorite a fè nan zòn pou al sòti bò Unibank lan. MC Haiti Media, pataje, pataje, pataje tout kote. Nou la, nou la, vwala. Ban m gade si m kapab fè nou viv enpe de moun nou. Vwala, vwala. Vwala, vwala. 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 Men moun yo, men moun yo. Vwala, vwala! Se konsa sitiyasyon an li menm li ye. Bwa kale cheri, san pwoblèm. Vwala, vwala. Èske se wòch? Bon, bagay la dejenere la wi. Vwala, bagay la dejenere. Nou salye timoun. MC 509 pwodiksyon yo. Vwala tout moun nèt, vwala. Wi, wi. Èske nou poko janm ka rive nan ke a? Nou pral pase nan lòt zòn pou n al sòti nan tèt manifestasyon an. Vwala, vwala, MC Haiti Media la, se djaz la k ap sòti la. Se pa fòs la, se djaz la k ap sòti nan mitan palè la. E djaz la anpil konpa. Gen de konpa sa m egzajere anpil moun la, nou anndan la. N ap swiv anpil konpa la, se Bwa Kale a n ap fè w felisitasyon la. E vwala, vwala, vwala. La, MC Haiti Media, MC Haiti Media, MC Haiti Media. Kòman sa? Alèz, alèz, talè. E la gon sitwayen li menm ki deside pale avèk nou la. Donk nou pral swiv bagay la talè konsa, talè zanmi pa m. Donk la se sòti y ap sòti la. Se sòti y ap sòti la. Èske m ka pran l la? Ban m gade pou mwen. M ka pran l la konsa. Si w ap pran l la. Ann ale. Bon e. La, vwala, sitwayen ou avèk nou la, di nou non, e se kisa mesaj la ye? Mesaj la se kisa l ye? Jodi a ki se 17 oktòb la, moun ap fete lamò de Desalin. Sa vle di ke nou menm nou di jodi a nou nan lari a. Kòm nou wè Ariel kanpe tankou ke makak anndan peyi a, nou di Ariel, Ayiti pa koko manman l, se pou l ba nou peyi a nou menm, pou l mete moun nou vle a. Kòm Ariel te patisipe nan touye Jovenel, nou di Ariel jodi a nou pral leve Desalin, nou pral antere l. Kòm Ariel t al chache blan, li bezwen vin okipe Ayiti, nou di Ariel blan sa yo se tchoul li yo pral fè. Se pa tchoul Ayiti ap vin fè. Pase nou menm, Desalin te ba nou ti bout tè sa kòm eritaj. Nou di nou menm nou pap tounen nan okipasyon ankò. Langyèt manman Ariel. Kòm la, zanmi pa m, lapolis kòmanse tire pa devan, donk yon reyaksyon pa rapò avèk sa, kòman ou konprann sa? Lapolis se 2000 goud yo gen nan men yo. Gade kote yo abite. Se nan yon katye popilè yo abite, gad kote n ap pase nan labou a. Fò n di lapolis yo tanpere yo, pase fò yo wè sa k te pase makout 86. Nou pa vle fè gè a lapolis, Malgre lapolis deklare nou lagè deja, men nou menm nou pa vle fè sa antanke pèp. Paske nou konnen pèp la, lapolis la se nan mitan pèp la l soti. Nou di lapolis, sa n ap fè a konstitisyon an ba nou dwa pou n fè l. Se yon dwa nou genyen. Sispann pran 1000 goud nan men Ariel. Sispann pran 1500 goud nan men Ariel. Pase fanmi yo, se nan katye popilè a fanmi yo ye. Se la madanm yo ye. E nou di yo, les jours à venir, si yo pa poze san yo, sa k te rive makout la, l ap rive yo. Nou di mèsi anpil ansanm avèk medya sa a ki te ba nou pase mesaj sa a. Mèsi anpil mon frè. Mèsi zanmi pa m, se te MC Haïti Media, donk nou la o nivo de Petyonvil, n ap gade kòman sitiyasyon li menm l ap dewoule la, donk se bann nan ki gen sou pou slogan Bwa Kale, donk li menm k ap fè aparisyon la malgre lapolis nasyonal Dayiti li menm k ap tire nan minit nou t ap pale la, donk n ap gade la anpil moun, anpil moun yo menm k ap sòti la, donk nou prezan la MC Haïti Media, yon lòt fwa ankò pataje nan tout chak grenn gwoup, donk se konsa mesaj la li menm k ap rive fè chimen li la, wi, sa k ap fèt pa devan, èske lapolis nasyonal Dayiti toujou nan espas devan? N ap rive gade kòman sitiyasyon ye li menm pa devan. Donk la se bann nan li menm k ap sòti. Vwala. Vwala. Gwo kouri la, gwo kouri la. La se lapolis ta sanble k ap tire nan minit la. Se lapolis ki anpeche manifestasyon desann sou wout Dèlma. Moun ki pran kòb nan men moun aktyèlman la. Vwala, vwala. E bagay la konplike. Premye branch lan rive l bloke. Premye branch lan parèt li bloke. Men dezyèm branch lan li menm k ap prepare yo la pou yo desann la. Vwala. Anpil kout wòch k ap tire sou simityè zòn simityè Petyonvil. Egzakteman. Alò nou kapab di se nan zòn legliz Nazareyen an. E ann di nan prèske estasyon wout frè la. Ok, vwala. Èske gen de moun ki anndan simityè la ki anpeche manifestasyon an pase? Nou pa konnen. Nou wè la anba ponp lan chaje moun la. Chaje moun. M ap gade si m kapab fè w viv sa. Vwala. Moun yo rive la, yo pa ka kontinye desann. Nou kapab konstate sa. Yo pa ka kontinye desann. Si n kapab rive devan. N ap antre anndan n al pran yo. N ap antre anndan n al pran yo. Vwala, vwala. Anpil moun nan manifestasyon. Anpil moun. La ki sanse bloke la nan zòn, ok, simityè la. Men èske gen de moun ki anndan simityè la ou di mwens ke lapolis? Nou pa ka konfime sa. N ap eseye founi je gade pou nou wè kisa ki alabaz. Donk rete la. Vwala, vwala. E n ap swiv. N ap swiv. Vwala. Sa son kouri. Vwala, men lespas la, espas sa la, se la, si simityè Petyonvil la, anndan la gen, m pa konnen kiyès ki anndan, ki anpeche manif la li menm desann sou Dèlma. Ok, vwala. MC Haïti Media, donk nou la, n ap fè w viv tout evènman, tout evènman. Donk, vwala, mwen wè yon machin lapolis la ki apèn ap ateri la. E èske. Vwala, 2 machin lapolis, èske sa se men l ap fè sa? Nou ka rive idantifye l. N ap swiv, n ap swiv, vwala, ok, la, manifestasyon mèt tèt li pou Dèlma. Vwala. N ap swiv. Kisa machin lapolis la pote? Le pli souvan, lè machin pikòp lapolis la rive nan zòn sa, li konn bay gaz. Èske l ap bay gaz jodi a, nou pa konnen. Men jiska prezan la, n ap swiv. N ap swiv. Vwala, vwala. Dezyèm pikòp k ap antre la. Èske sa gen la? Vwala, vwala, vwala. Vwala. N ap swiv. N ap swiv. N ap swiv. Note byen, MC Haïti Media, nou atè a. Nou atè a, n ap mande w abòne avèk paj la, pataje. Donk, nou atè a. Se bakòp la l ap desann nèt, n ap swiv. Bakòp la, vwala, men ni, men ni. Èske l ap desann? Èske l ap desann? Èske l ap desann? Vwala, vwala. Li met tèt li pou anba. Met tèt li pou Dèlma. Èske manifestasyon an ap kapab rive? Nou pa konnen. Jiska prezan la nou nan ke manif lan, men tèt la li menm ki pase desann deja. Se kisa sa pral pwodui? N ap swiv.